M ap salye Romanes e m ap salye pwofesè Leonidas. E nonbre oditè, oditris ke gwo bout tonton radyo sa a gen nan peyi a. Wi, frè, e se pa gen dout nan sa non, e gwo bout tonton radyo a, wi. Ann al gade non la, ou wè dekrè Kou dè Kont lan? Mwen wè dekrè a. Dayè, pandan m ap pran rezilta, m kwè, Biden, epi pandan se tan m wè dekrè a rive. Epi, lè m ap gade, mwen wè ke dekrè a te date depi le 6 septanm, je crois, pou ke li vin pibliye kounye a. Donk, mwen gade dekrè a. E dekrè sa a, depi lè m wè l la, mwen te sispèk depi lè prezidan an te pran lapawòl, gon bagay ki te prepare. E paske li te pran lapawòl nan mwa septanm lan pou te di se Kou dè Kont ki pwoblèm lan. Donk, nan sans sa a, lè nou vin gade dekrè a, nou wè egzakteman se sa prezidan an te vle fè a, malgre yo te di l li pa kapab, paske men sa konstitisyon an di, ebyen nou wè ke li fè l kanmenm. E li retire, mwen te ka di, pouvwa konstitisyonèl Kou dè Kont lan, kote ke li rive, e Kou dè Kont, nan atik 200.4 konstitisyon an, kote ke yo di Kou dè Kont lan, li dwe bay avi l sou lè kontra a karaktè finansye. E konstitisyon an ba l yon wòl administratif e jiridiksyonèl. Donk, gon avi konfòm pou l bay avan e a posteriori fò l al fè kontwòl jiridiksyonèl la. E si l dwe bay yon avi konfòm avan, l'avis conforme est un avis obligatoire. Li menm li pran yon dekrè pou l di ke avi a se konsiltatif. Epi, dezyèmman, pi fò kontra nan peyi a, 95 pousan de kontra yo, yo pa pase pa CNMP paske se de kontra ki anba sèy pasasyon mache a, se nan Kou dè Kont yo pase. Se sèl la k te gen yon ti kontwòl. Jodi a, sa nou vin wè? Nou vin wè ke, ebyen, yo ouvè vàn koripsyon kote tout kontra sa yo pa genyen anyen ankò pou kontwole yo, piske CNMP pa t kontwole yo. Jodi a, se Kou dè Kont. E rès ti kontra k rete yo, yo bay CNMP kontwole yo, paske CNMP se yon ògàn ki depann de lotorite egzekitif, li depann de la primati, li pa otorite endepandan. Donk, jodi a, se lekip ki repran kontwòl kontra yo e ouvè vàn koripsyon. Trè byen. Kounye a, ann al gade kounye a, ki efè. Alo? Ki efè kontra kounye a? Ki efè dekrè sa a? Non, dekrè a, ekoute, le fè ke pa gen parleman, nan tradisyon nou, dekrè a li gen fòs de lwa. Ebyen, a pati de se moman, dekrè a, malgre li antikonstitisyonèl, li pa respekte konstitisyon an, men se yon dekrè pou ke pandan ti rès tan prezidan an, yo fè tout kontra yo, tout kontra ki pral fèt la pandan ane a, piske prezidan an konnen 7 fevriye 2021 manda l fini, li pral siyen tout kontra yo li menm pou yon ane, angaje peyi a, angaje twa ka kòb peyi a nan de kontra ke se minis li yo k ap siyen, òdonatè kontab k ap siyen avèk antreprenè, san pa genyen yon kontwòl ki fè, san pa gen yon kontwòl ki fè. La sèl choz ke m ap di, sè ke kontwòl sa a ki ap fèt la, piske yo bay Kou dè Kont 5 jou, si yon minis pa teni kont de li, se menm Kou dè Kont lan k pral jije w a posteriori, lè yo pral fè odit, e ki pral ba w dechaj. Donk, prezidan li menm lan, li retire tèt li, men li angaje ni premye minis, ni minis, ni kontab, ni administratè, wi. Paske si w gade, nan kesyon de Petro Caribe a, prezidan yo ap di ke yo te minè. Men se premye minis, minis ki te antrave, wi, kounye a lè w ap gade a posteriori. Donk, si jodi a, yon minis w al siyen a prezidan pou fè l plezi, men se ou, wi, k p ap jwenn dechaj aprè. Paske avi Kou dè Kont lan se yon avi konfòm li ye, piske Kou dè Kont gen de wòl, li gen administratif, jiridiksyonèl. Donk, si l di w yon bagay avan, e se li k pral jije w aprè, il fo ke w teni kont de li. Donk, si w pa teni kont de li, w ap antrave pou kont ou. Donk, se poutèt sa, menm si minis, premye minis, toujou bese tèt yo, ebyen, toujou montre ke se bwat de pandon yo ye, yo la pou anrejistre, yo pa la pou fè anyen dot ke egzekite. Jodi a, pèsonèlman, yo pral angaje devan kou la. E se poutèt sa m ta bezwen, afin que nul n'en ignore, ke, ebyen, tout moun ki pa swiv avi Kou dè Kont yo, yo deja si ke yo p ap jwenn dechaj. Sa se la premyè choz. E la dezyèm choz, tout moun ki siyen dekrè sa a tou, yo pasib devan la Haute Cour de Justice, paske yo pèmèt aske tout kontra nan peyi a fèt kounye a san kontwòl, e depi kontra a fèt san kontwòl, li pral egzekite tou jan li ekri a, e 25 pousan de kontra ki nan bidjè yo, daprè rapò ke m te fè pandan les 10 dernières années, se des contrats de corruption. Jodi a, lè w retire dènye vàn kontwòl sa a, se yon fason pou pèmèt ke tout lòt kontra yo, 95 pousan de kontra sa yo, yo vini jisteman des contrats de corruption. Trè byen. Pa bliye ke egzekitif la an 2 fwa, nan kesyon Dermalog, yo pa bay avi, yo bay avi defavorab, yo egzekite l. Donk yo te bezwen chèche yon enstriman pou te di ke kounye a pa gen sa. E dezyèmman, kontra Marion, Marion, yon kontra de konstriksyon ke lè egzekitif la wè ke si l fè l ap gen apèl dòf, li fè l an 2 tan. Li fè yon premye pati pou 6 mwa, epi l fè yon dezyèm pati pou 6 mwa, alò ke le contrat est annuel. Donk, nan sans sa a, mwen kwè ke egzekitif la te deja, depi lontan, ap chèche mwayen pou ke li pase akote. Li bay tèt li mwayen legal pou l pase akote, men n ap di lè minis, premye minis, yo gen responsablite dirèk, anplis de prezidan an ki gen responsablite politik devan palman. Trè byen. Kounye a, gen de moun ki di tou, jisteman, dekrè sa a se yon dekrè pou kraze Kou dè Kont, piske l ba l yon misyon, sèlman yon misyon pou konsiltasyon, e yo ba l delè dan 3 jou si, jisteman, li pa reyaji, y ap avanse san li. Donk, sou baz sa a, Kou dè Kont prèske pa gen rezon dèt li, wi. Non, pa ka di sa, paske Kou dè Kont gen yon kontwòl administratif, yon kontwòl jiridiksyonèl. Moun ki pa konprann nan ap di Kou dè Kont pa gen rezon dèt li. Men, Romanel, si gen yon moun jodi a, ou pral fè yon bagay, li pa bon, li di w pa fè l, epi se menm moun sa k ap jije w ankò. Donk, si yon moun konprann ou antre nan sa prezidan an di la, ou minis, premye minis, se ou k antrave pou kont ou. Paske sa k di a la a, li pa kanpe sou anyen, paske se menm Kou dè Kont lan ki pral a la fen di bidjè resevwa rapò moun yo pou ke l odisyone yo, l ba yo dechaj. Donk, sa di ke wòl jiridiksyonèl la, prezidan an pa ka retire l. E konstitisyon ba l wòl jiridiksyonèl la, li ba l wòl de kontwòl a posteriori. Donk, jodi a, sa k fèt la a, se moun ki pa konprann, se moun ki pa gen gran lekti ki pral di, prezidan fè yon bagay, m pral kache dèyè dekrè a. Men non sèlman dekrè a enkonstitisyonèl, men dezyèmman, Kou dè Kont ki te di w ke ou pa gen dwa fè kontra sa a, lè ke ou voye egzekisyon an ba li, l ap jis ba w dechaj e mande w remèt Leta kòb la. Trè byen. Mentnan, kounye a, m pral gade yon lòt bagay. Lè l mande sa, li retire sèten pouvwa oubyen sètèn otorite nan men Kou dè Kont, li voye yo nan CNMP. Èske yo gen de misyon lye oubyen èske yo rankontre kèlke pa nan misyon yo? Non, se de misyon konplemantè. Yo pa gen menm misyon. La Cour des comptes, la Commission nationale de passation marché, se pou lè mache, se pou ka di kiyès ki te gen mache a. Sa di ke, kounye a, si se yon apèl dòf ouvè, si se yon apèl dòf restren, si se yon apèl dòf, se CNMP ki fè l. Kounye a, lè ke yo fin chwazi antreprenè la, Kou dè kont genyen pou l gade legalite a. Legalite a, sa di ke èske tou sa yo fè nan chwa a, li koresponn a la lwa e a la konstitisyon. Sa se yonn. Kou dè kont gade tou opòtinite a. Èske sa ki fèt la, se gon bagay konsa ki te fèt deja? Èske se premye pwojè k ap fèt? Èske pa gen sirfak, èske pa gen lòt bagay ki vin rantre ladan l? Donk, li gade de kontwòl, la contrôle de la légalité et de l'opportunité de sa, sa di ke li revize sa CNMP avèk sa ministè a fè a. Sepandan, mwen kwè ke tou lè de te konplemantè e lè de gen wòl yo. Paske CNMP a enpòtan dans le choix des entrepreneurs e Cour des comptes lan enpòtan dans le choix du contrôle de la légalité et de l'opportunité. Trè byen. Ban m gade avèk ou la kounye a. La Cour supérieure des comptes, le bras technique du Parlement, menm si pa gen parleman kounye a, men ap gen eleksyon kanmenm, palman ap egziste. Ak kisa parleman, espas wotman politik ki konn gen Kou dè kont kòm bra teknik, dekrè sa pa kraze travay la tou? Non, dekrè a kraze l e m panse menm si gen 10 senatè ki la, si jodi a senatè yo rete la, yo touche kòm senatè, mwen panse ke omwen pa desans, Gen 2 bagay ki rive, la kesyon de komite ke prezidan an mete sou kesyon konstitisyon an, e sèt la kesyon de dekrè a, mwen panse pa yon desans fò ke yo te reyaji an blòk. Paske pratikman se di yo di ke yo menm yo la a, se yon chèk y ap touche e ke menm si yo konnen yo pa ka fè komisyon, yo pa ka fè asanble, men kòm senatè, yo ka reyaji pou ke a lavni yo konnen ke senatè yo te di trop c'en est trop. Jodi a, mwen panse ke aprè kesyon komite konstitisyonèl la, nou pa t gen yon reyaksyon de 10 senatè yo. La, vrèman, se yon kesyon ki rezève a parleman, puisque le parlement c'est l'institution de contrôle et le bras technique qui permet le contrôle, c'est la Cour des comptes. Donk, jodi a, mwen panse ke pa gen wout pa bwa. Bon, si senatè yo vle konpòte tèt yo pou ke yo touche yon chèk, yo la, yo jwi yon ti avantaj, ekoute, deja yo kòmanse fè sa, m pa kwè nou pral gade sa yon lòt jan, men mwen panse il est encore temps ke yo di yon mo pa rapò a kesyon an, puisque la Cour des comptes c'est le bras technique du Parlement, e jodi a, li di nan, m kwè nan 223 a konstitisyon an, m bliye ki atik, ke le contrôle de l'exécution du budget se fait par le Parlement et la Cour des comptes. Sa vle di ke tout wòl senatè a nan kontwòl la, li fèt avèk la Cour des comptes. E jodi a, lè ke ou di nan kontwòl administratif Cour des comptes lan, ou retire l e ou ba l yon delè, e delè sa a, mwen panse ke se vre nou te bezwen yon delè, paske gen delè, kontra yo konn dire twòp, men la Cour des comptes depi 3 mwa lanse yon pwosesis pou ke yo voye kontra yo pa vwa elektwonik, li voye yon fòm de kontra pou ke kontra yo pa pran plis ke 24 a 48 è. Donk si gon yon evolisyon k ap fèt nan Cour des comptes lan pou ke yo rive ebyen redwi delè a, paske se vre menm si n ap defann legalite a, delè a te yon pwoblèm, men jodi a si kesyon delè a rezoud epi ou ouvè yon espas legal pou fè koripsyon, mwen panse ke veleyite sa a ki te la depi nan Dèmalòk, veleyite sa a ki te la depi nan kesyon kowonaviris la, nan kontra 19 milyon dola a, jodi a nou wè ke egzekitif la, li vin eseye legalize l, men n ap senpleman raple, afin que nul n'en ignore e nan pretèks inyoran, ke minis yo, premye minis yo, òdonatè yo, kontab yo, ki yo menm, si yo pa teni kont de avi Cour des comptes lan ki se yon avi konfòm, yo pral gen pou reponn li nan kontwòl jiridiksyonèl la a posteriori. Trè byen. Èske jij yo, jij a la Cour des comptes, yo gen yon rekou? Kisa w panse yo ka fè la? Mwen kwè ke le décret est constitutionnel. Dayè, ban m di w yon bagay byen. Atik 183 a, li di tout lwa, tout arete ki pa konfòm a konstitisyon an, Cour des comptes lan gen dwa deklare l inaplikab. Donk, al gade li 183 a. Donk, m panse ke Cour des comptes lan, an ses attributions juridictionnelles, li menm, li ka statye sou kesyon sa a. Paske, pa bliye, li administratif, li jiridiksyonèl. E nan jiridiksyonèl la, konstitisyon an di l ke ni arete ni lwa ki pa konfòm a konstitisyon an, yo inaplikab an matyè administratif. Trè byen. Ban m gade avèk ou m wè yon tweet ou la, jisteman. Y atake fèm ou Leyogàn? Non, m panse se yon tweet ki te soti lè yo te fè premye atak la. E ke plizyè moun rele m pou di m ke gon tweet ki soti sou sa, men m pa kwè yo pa atake fèm lan. Sa te fèt il y a cela 4 a 5 mwa. Men pa kounye a, m kwè se yon tweet ki resoti, e m pa konn poukisa yo lage l. Men la ferme fonctionne très bien, yo pa atake l. Trè byen. Mèsi anpil, senatè. Nou te kontan fè ti pale sa avè w. A moi, je vous remercie. Youri Latortue, zanmi oditè, avèk li, nou t ap gade.